Maintenant, sans aller plus loin, nous allons écouter notre révérend pasteur Kenas Cheramy dans la lecture de la parole de Dieu. Avec nous, révérend Kenas Cheramy. Le micro est à vous. Chers amis dans le Seigneur, que la grâce et la paix de Dieu soient avec vous tous. Nou envite w kapab ouvè Bib ou avèk nou, se nan Épître de Paul aux Romains, chapitre 12, e nou pral li vèsè 9 jisko vèsè 16. Ann li ansanm. Que la charité soit sans hypocrisie, ayez le mal en horreur, attachez-vous fortement au bien. Par amour fraternel, soyez pleins d'affection les uns pour les autres. Par honneur, usez de prévenances réciproques. Ayez du zèle et non de la paresse. Soyez fervents d'esprit, servez le Seigneur. Réjouissez-vous en espérance, soyez patients dans l'affliction, persévérez dans la prière. Pourvoyez aux besoins des saints, exercez l'hospitalité. Bénissez ceux qui vous persécutent. Bénissez et ne maudissez pas. Réjouissez-vous avec ceux qui se réjouissent, pleurez avec ceux qui pleurent. Ayez les mêmes sentiments les uns envers les autres. N'aspirez pas à ce qui est élevé, mais laissez-vous attirer par ce qui est humble. Ne soyez point sages à vos propres yeux. Ke Bondye kapab beni pòsyon lekriti sa a pou edifikasyon komin nanm chaken de nou. Bondye beni w. Salye tout zanmi kap tande nou kèlkeswa kote ou ye nan non Jezi ki gen tout pouvwa e pou nan moman sa nou pral jwenn avèk gwoup adoratè legliz linite de Sedek ki pral adore ansanm avèk nou Bondye beni nou beni nanm ou nan moman sa ansanm avèk nou. sa, nou salye tout zanmi k ap tande nou kèlkeswa kote w ye sou Radio Télé NBG depi legliz Tabènak Linite DCDEC, dirije pa bishop nou Kenol Delcis nan Orlando. E se yon gran plezi kounye a la pou nou kapab akeyi zanmi nou, pastè nou Belange nan mesay de la parole de Dieu. Avèk nou, pastè Belange. Le micro est à vous. Sijè a di, tèm nan di, fè Jezi konfyans ou p ap wont. Premyè kondisyon pou mwen avèk ou ranpli, pou n ka di nan figi tout moun ke nou p ap wont, ke nou p ap abandone, ke nou p ap desi, se Bondye pou n fè konfyans. E si w kwè sa, nou di mèsi Senyè. Mwen avèk ou, pou nou pa wont, premyè kondisyon nou dwe ranpli, se pou nou fè Bondye konfyans. An gwo, kisa sa vle di? Se pou mwen avèk ou gen lafwa nan Jezi sa a ke n ap sèvi a. Nan Jezi sa a ki te bay lavi l pou nou an. Se pou nou fè l konfyans. Fè konfyans a yon moun vle di ke ou lage w nan men l. Ou remèt ou nan men l. Desizyon l pran se yo k ap bon pou ou. E sa k fè, L'Épître aux Hébreux, otè a di nou nan chapitre 11, La foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Donk lafwa, mes chers amis, se premyè kondisyon pou mwen avèk ou ranpli pou nou fè, pou nou pa wont nan sitiyasyon ke nou ye a. Nan Pwovèb chapitre 3, vèsè 5 e vèsè 6, li di pawòl sa yo, Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Donk, kisa sa vle di? Sa vle di ke mwen avèk ou, nou bezwen aprann plase konfyans nou nan Bondye si nou pa vle wont. Nan sitiyasyon ke w ap travèse a, nan moman difisil ke w konnen an, nan obstak ke w ye jodi a, m gon grenn bagay, si w pa vle sòti wont ladan l, se pou w fè Bondye konfyans. Nan Chant d'espérance lan, 124 fransè, li di pawòl sa yo, La foi fait tomber sous nos yeux les plus fortes murailles. La foi nous rend victorieux et gagne la bataille. Donk mwen menm avèk ou mes chers amis, si nou bezwen nan sitiyasyon nou ye a, pou nou pa wont ladan l, Si nou bezwen nan sikonstans nou ye a, pou nou pa wont ladan l, nou bezwen fè Bondye konfyans. Nou bezwen konte sou Bondye. Kòm chan an di, Quand le vol de la tempête vient assombrir ton ciel bleu, au lieu de baisser la tête, compte les bienfaits de Dieu. M vle ba w konsèy sa a, mes chers amis, pou w konnen ke mwen avèk ou, si nou pa vle wont devan lènmi an, si nou pa vle wont devan moun k ap tann echèk nou yo, nou bezwen fè Bondye konfyans. Or, la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Pou m gen lafwa, fò m demere dans la parole de Dieu. Pou m gen lafwa, fò m fè Bondye konfyans. Pou m gen lafwa, fò m kwè ke Bondye m ap sèvi a, se li ki ka delivre m. Dezyèm kondisyon pou mwen avèk ou ranpli, pou ke nou pa wont, Nou bezwen de moun ki obeyisan. An verite, mes chers amis, m ap di nou ke, kòm nou konnen avèk mwen, lobeyisans se yon elan de kè ki pèmèt ke m prè pou m soumèt, m prè pou m aksepte, m prè pou m mache selon prensip Bondye. Sayil, kòm wa Izrayèl, li te pran echèk paske l te dezobeyisan. Li te wont paske l te dezobeyisan. Mwen avèk ou, si nou gen menm konpòteman sa a, wi, n ap wont. Men si nou pa swiv tras sa a, nou rete dan lobeyisans, nou rete dan la soumisyon, se sèten ke mwen avèk ou, n ap sòti viktoriye. Nan 1 Samyèl 15 vèsè 22, li di pawòl sa yo, li di ke lobeyisans vo mye ke lè sakrifis, e lobsèvasyon de sa pawòl vo mye ke la grès dè belye. M poko janm wè moun ki dezobeyisan k reyisi. M poko janm wè moun ki dezobeyisan ki pa wont. Israël peye sa chè nan dezè la paske ils étaient désobéissants. Les enfants d'Israël c'étaient des gens au cou raide. Piske yo pa t dakò pou yo respekte la loi de Dieu, yo te rete dans la désobéissance, ebyen yo te pran echèk. Men mwen avèk ou jodi a, nou dwe pran sa yo kòm egzanp pou nou sispann dezobeyi. Nan 1 Wa chapitre 17, vèsè 8 a 16, Letènèl di Eli, ale a Sarepta, m voye w lakay li. E sa k enterese m nan tèks la, se paske lè Eli rive, li jwenn vèv la ap ranmase ti bwa pou l al fè manje, Eli mande dlo, l sèvi Eli, epi apre sa, Eli mande l manje. M ta renmen nou swiv sa m ap di a la. Lè l mande manje, madanm nan di, m pa gen anyen la. Sèlman yon ti farin ke m genyen avèk yon ti lwil, se dènye sa nou rete, nou pral fè l pou n manje, pou n mouri mwen menm ak pitit mwen. Epi la, Eli di vèv la, ou mèt antre al fè pate w yo, men pote premye a pou mwen. M ta renmen w konprann l'obéissance de la veuve. E efektivman l rantre, li pote. Sûr et certain, nou p ap wont. Bondye konn leve figi moun, men ki dan la pèseverans. Nan Mak chapitre 7, vèsè 24 pou rive nan vèsè 30, gen yon payèn, yon fanm siwo-fenisyèn, donk yon payèn, ki vin kot Jezi pandan Jezi kay yon kategori de moun l ap manje, l ap pale avèk moun yo. Epi dam nan vin kot Jezi pou Jezi al geri pitit li. Dam nan chita, li di Jezi, fè yon bagay pou li. Li nan difikilte. Paske li santi l vle wont. Ou konn sa Jezi di dam nan, mes chers amis, mes frères et sœurs? E la mwen avèk ou nou bezwen gen pèseverans. Jezi di dam nan, pou m ta gen manje m pou pitit mwen, pou m pa bay chyen l. Al gade nan tèks la w ap wè sa. Èske m ta ka gen manje pou m bay pitit mwen, pou m al bay chyen l? Fanm nan pa boude, li pa fache, li pa nève, li pa vire, li pa bay vag, li pa joure Jezi. Li sèlman di, Senyè, m pa vin dèyè manje timoun yo. M vin dèyè ti kras k ap tonbe atè a. E la Jezi pral di, Mezanmi, menm ann Izrayèl, m pa jwenn yon fwa konsa. Li di, Madanm, ou mèt ale, pitit ou a, li delivre. M vle di w, frè m, sè m, Si w pa vle sòti wont nan sitiyasyon sa, si w vle defi a leve, se pèsevere malgre difikilte. Ban m di nou yon bagay, ou pa t vin jwenn Jezi pou tout bagay te woz, men w vin jwenn Jezi paske se li k lavi a. Si w gen Jezi, w gen tout bagay. Ou pa t vin jwenn Jezi pou w pa malad, ou pa t vin jwenn Jezi pou w pa gen pwoblèm, men m sèten ke li p ap kite w mouri nan yon sitiyasyon difisil. Men fòk ou gen pèseverans. Yo rakonte ke genyen 3 òm k ap fè yon wout ansanm, yo chak gen yon gwo kwa sou do yo. Y ap fè wout la, y ap fè wout la, kwa yo sou do yo. Y ap fè wout la, kwa yo sou do yo. Men wout la long. Solèy cho nan tèt yo. Lapli. Yo rive yon kote, yo fè yon poze. Epi gen 2 ladan yo ki di, Sa k fè nou mize nan wout konsa, se paske kwa yo twò lou. N ap aleje nan kwa a. Y ale, yo prete goyin, yo siye, gen 2 ladan yo ki siye goyin yo, siye kwa yo, yo vin fè l pi kout, epi y ale. Men gen youn ladan yo ki di li menm li p ap koupe nan pa l la. Li pa koupe ladan. Lòt yo ale kite l. E rive an kou de wout, yo kanpe, yo bloke. Yo gon blokaj. Yo gon gwo mòn ki kanpe devan yo. Yo gon gwo ravin ki kanpe devan yo. Y ale. E sa fè m vle di nou, rive, pati anvan, pa vle di rive anvan. E se moun k ap pèsevere a k ap reyisi. E m kwè sa. E m deklare sou lavi w, m kwè ke pèseverans ou ap fè w reyisi. Ebyen, sa k te genyen kwa long nan, li pa t koupe ladan l nan, ebyen, pazapa, peu à peu, li finalman rive, li jwenn mesye yo kanpe bò ravin nan, yo pa ka travèse. Ebyen, kisa k pral fèt, se ke pa l la ki long, li fè longè ravin nan, li fè longè vid la, e misye mete kwa a, li fè l tankou yon pon, li travèse, epi apre sa, li pran kwa li, l ale. M vle di w, frè m ak sè m, 3 eleman sa yo, yo enpòtan pou mwen avèk ou. Lè nou fè Bondye konfyans, nou p ap wont. Dezyèmman, Lè nou se moun ki gen obeyisans, nou p ap wont. 3, lè nou se moun ki gen pèseverans, nou p ap wont. E m ta renmen nou repete 3 eleman sa yo ansanm avèk mwen. Premye eleman an, lè nou, si nou pa vle wont, premye bagay la se pou nou fè Bondye konfyans. 2, si nou pa vle wont, se pou nou gen obeyisans. 3, si nou pa vle wont, se pou nou gen pèseverans. M ap fini avèk ilistrasyon sa a nan Lik chapitre 18 pou m fè n sonje ke gen yon jij. Tèks la rele l jij inik, sa vle di e pa bon moun. Gon yon dam nan vil la ki gen pwoblèm, ki bezwen jistis. L al frape pòt jij la. Jij la pa okipe l. Li di l pou l fè l jistis. L al frape ankò, li pa okipe l. L al frape ankò, li pa okipe l. Finalman, Jezi di, jij la oblije leve. L al kote dam nan. Li mande l kisa l genyen. Li di men sa l genyen. Jij la rezoud pwoblèm nan pou li, epi l voye l ale. Jezi di konsa ke jij la leve, li pa vin bay dam nan jistis paske dam nan, li te anvi ba l jistis, men li vin ba l jistis paske dam nan twouble somèy li. Dam nan anpeche l dòmi. Kisa sa vle di? La persévérance dans la prière. Donk mwen avèk ou mes chers amis, nou bezwen gen pèseverans, nou bezwen gen moun ki gen obeyisans, nou bezwen fè Bondye konfyans e m garanti w, pa gen anyen sou latè, ni okenn pèsòn ki ka kanpe devan w ki fè w pa, ki pou fè w pa reyisi. Persévérance dans la prière. Donk mwen avèk ou mes chers amis, nou bezwen gen pèseverans, nou bezwen gen moun ki gen obeyisans, nou bezwen fè Bondye konfyans e m garanti w, pa gen anyen sou latè, ni okenn pèsòn ki ka kanpe devan w ki fè w pa, ki pou fè w pa reyisi. E depi w gen 3 bagay sa w mete yo ansanm, m sèten ke ou p ap janm wont nan sitiyasyon ke w ye a. Qu'il en soit ainsi pour vous et que Dieu vous bénisse.